Bonjour, bonsoir tout zanmi Kinenfo yo. Kòman nou ye? Nou espere avèk Bondye nou tout anfòm. Jodi a nou vini ak yon lòt videyo kòm dabitid Kinenfo la pou l pote bon jan enfòmasyon pou ou pandan w lakay ou, nan travay la, nan mache a. N ap pwofite remèsye tout zanmi ki deja abòne, ou menm ki like, ou menm ki pataje. Pa bliye, envite yon zanmi w, yon fanmi w vin abòne ak Kid Info. Lè konsa, ou p ap pèdi anyen nan detay yo. Ou wè fanatik Facebook, sitou pou blondinèt sa yo, depi yo konnen w se yon moun ki fake, ou shaky, y ap admire w de loin. Ok. Now, ann kanpe l la. Pè Jojo m pa ka fake. M pa ka shaky. Ou se vrè definisyon moun ki fake. Ou se vrè definisyon moun ki shaky. Paske Wajè poko janm soti nan yon kan pou l al nan yon lòt kan. Ou se vrè moun ki fake paske ou te nan kan Flo Nation, ou te nan kan Florence. W ap joure Blondedy. Jis paske w nan pwoblèm avèk Florence, olye w ret kanpe ou fè chevale sèl ou sa w fè, kavale sèl ou sa w fè, ou travèse, ou vin ap joure, ou pa gen pwoblèm ou ta travèse al jwenn Blondedy an non, w al nan yo non. Men lè w fin ou fin travèse epi w ap choute sou lòt kan kote w te ye a. So, what faker than that? Kisa k pi fake? Epi w ap rele m fake? Wiser fake, wiser shaky? So si w te kite wayòm ou Flo Nation, w ap kite kreye yon lòt wayòm. M pa kwè nan plan B. Plan, plan A a pa mache, plan A doesn't work, m ap kreye yon lòt plan A. Yon lòt plan A. So men rezon k fè Wiser toujou di m pa netèz, paske otomatikman m dakò m se netèz, m anba Ralph. Paske depi w di netèz ou wè Ralph. Men rezon k fè m di m pa netèz. Se pa paske m pa renmen netèz. I love netèz. M toujou ba yo love. Lè yo wè m yo ban m love tou. But, m se yon leader, I'm not a follower. You used to be a leader. Now you a follower. Lè Ralph pale, humm, ou pa wè Ralph rale w la dènyèman? Li keyi w, sa w monte, ou humm. Ou pa wè l rale m la sa m fè? M kanpe nan je m gade l, m di, ey met granmoun sou ou. M tèktèk avè l konn sa k fè sa paske m pa nan kan. M pa soubaltèn. M pa gen tanperaman. Kòm ou di konsa ke yo peye m pou m fèmen dyòl mwen, yo pa peye m pou m fèmen dyòl mwen pè a. Yo peye m pou m fè pwomosyon. M pa vann eta dam mwen, m pa vann karaktè m, m pa vann moun ke m ye a. Nou klè sou sa e sa fè pati de kontra ke m fè ansanm avèk Blondedy. M pa bezwen vin la pou m di w betiz, joure, non, non, m ap ba w fak, m ap ba w vrè verite an, kote pou moun yo wè sa l ye a. Men rezon, jounen jodi a, je jure, devan Dieu, devan la sosyete, rezon Wiser, si pa t gen Ralph, Wiser t ap yon netèz wouj. Men etandone la gentan gen plas deja, m pa bezwen netèz paske m p ap mache sou lòd. M s on outlaw, I break rules. I don't follow rules, I make my own rules. Men rezon k fè m toujou di m pa netèz, but I love netèz. M toujou sipòte netèz. Lè yo wè m yo ban m love man. Jodi a m ap klèman di l kisa m ye. Wiser pa on netèz. Jodi a m ap di n sa si n pa t konn sa. Si m manti, m manti aprè Blondedy Ferdinand. Gen yon lòt kategori ke w pa t konnen. Enben nan kategori fòs, fòs fè nwa pa wè a e li m ye. Wè nan, wè lè w al nan yon klèb, ban m, ban m picture l pou nou. Wè lè n al nan yon klèb, lè n ale nan yon klèb, w ap jwenn gen moun ki peye 20 dola antre, 30 dola antre, yo nan foul la, yo devan an. Men gen yon lòt kategori moun ki fè boutèy, ki fè vip yo, moun sa yo peye pi chè, yo nan vip, yo chita. Yo ka chwazi soti al nan foul la, al fè yon ti danse, yo tounen monte bak, oubyen yo chwazi danse kote yo ye a. Sela vle di yo nan vip a. Ebyen wè pou Blondy Ferdinand, Moun ki nan foul yo, yo se netèz. Wè moun ki nan vip yo, yo se blondiyis. Mwen menm Wiser, m se yon blondiyis. M pa yon netèz. M se yon blondiyis. You got it? Ou konprann li kounya? Wiser se yon blondiyis. M pa yon netèz. Pil moun la ki pa netèz yo se blandiyist. Y ap sipòte Blondy. Yo pa antre nan bagay kongregasyon, kan bullshit. Non, m se yon blandiyist. Wiser pa netèz, mwen se yon blandiyist. Si gen moun la ki blandiyist menm jan ansanm avè m, voye ti kè, voye ti kè, voye ti kè. Mwen se yon blandiyist, m pa netèz, blòdè. Netèz se pou fanatik. Do I look like a fan to you? Èske w wè m sanble yon fanatik to you? Yo ta voye al nan fanatik, se mwen w t ap vin pran? Non. M pa yon fanatik blòdè. Netèz se pou fanatik. M pa fanatik. M se yon blandiyist. Now you got it? Ok, ann avanse. Ann avanse. So, pa konfonn bagay yo, se pou di sa w ye. Se swa w netèz oubyen yon lòt kan, se de kan, non blòdè. Gen de kan edmi. Pou m pa di 3 kan. Ok? Gen moun ki nan vip a. Ou menm, ou jis nan foul la. M pa nan foul la ansanm avè w. M nan vip a anlè a. Konbyen fwa w sou billboard a Blondy? Konbyen fwa w sou flyer a Blondy? Konbyen fwa w sou poster a Blondy? Djòb pa w se ret nan studio a pale. Djòb pa m se nan studio a epi nan vip a epi sou stage la. So you in the fool, you in the crowd. Ou nan foul la, m nan vip a. Nou pa gen menm wristband nan club kote w vle mete m nan. Nou pa gen menm braslè. Braslè pa w la ou belong kote w ye a. Braslè pa m nan m belong kote m ye a nan vip a. M se moun k ap ba l mikwo a, m se moun k ap prezante l. Lè m di Blondie, Queen nan, Queen nan, Blondie, mesdames et messieurs, please put your hands together for Blondie! Konbyen fwa w fè l? Non. Paske limit ou, lè yo limite w se nan di betiz la, se nan joure moun nan, se la w ye, se la k plas ou. Se la ki plas ou, rekonèt plas ou, pa fòse m vin kote w ye a, pa fòse m desann anba a, m konfòtab anlè a, m gen pwoblèm jenou, m gen pwoblèm je pye, m gen pwoblèm senti, m pa ka kanpe nan foul. Kite m nan vip a, m se yon blandiyis, m pa yon netèz. Shit. M se yon blandiyis, m pa yon netèz. M renmen netèz, I love netèz. Yo sipòte m, mwen sipòte yo back. M pa kont netèz. M pa gen plan kont netèz. E sesi kòm m tande w ap di konsa, o wi, Florence peye Wiser pou bòykote w blòdè se dènye bagay ke m ta fè. Dayè m di l piblikman e m ap redi l nan menm konvèsasyon sa a. M pa Flonation e m p ap janm Flonation. M pa netèz e m p ap janm netèz. M pa nan kan e m p ap janm nan kan. M se yon blandiyis. M gon Dayè m pral di nou yon ti bagay. M pa ka nan kan tou. Wiser pa ka nan kan. E menm Blondy dakò pou m pa nan kan. Ou vle m pwouve w li? Ban m pwouve nou rapid vit timoun. Pawòl Blondedy Ferdinand. Pou moun ki pa t tande l, ban m fè nou tande l. Oke? M ap fè nou tande l. Blondy te pase nan cho sa la. Men ki sa l te di. Ann tande. Ou pa ka media pou nan kan. Ah kounya nap dakò lè n di nou Wiser pa nan kan. Hey map foure dwèt nan je nou. Ou pa ka media pou nan kan. Lè w se media ou sipoze pou laverite. Ou gen dwa gen yon preferans. Ou gen dwa gen yon preferans. Men pandan w gen preferans lan, ou pa ka monte sou do sa pou vin fè manti. Ou pa ka monte sou do sa pou vin fè manti paske ou gon kredibilite ou sipoze genyen l. Rejwe l pou nou ankò. Blondy di ou paka media pou nan kan. M son media m pa yon pwomotè Facebook. Blondy di l, m wè nou plis Blondy ke Blondy. Nou plis Blondy ke Blondy. Se nou menm k ap kreye enmi bay Blondedy. Se nou menm k ap kreye enmi bay atis la. Jounen jodi a nou mete Patricia Latour anfas li. Kounye a n ap jwe pye ze men nou wè nou vin grenn pa grenn m teke nou, sa m pran vlèk, sa m parèt, sa nou wè m pa pè nou kounye a n ap n ap n ap fòme koralisyon pou n fè kò. M ap gouye anba nou tout. M ap gouye anba nou tout. Ou pa ka ap mande m pou m nan kan, ann tande Blondy di menm nan live si n t ap tande, ou pa ka media pou nan kan, ou ka gon preferans, enben preferans mwen se Blondy, m pa nan kan, pa kont mwen lè m di l, men men bòs ou sot di l la, ann tande l ankò. Ou pa ka media pou nan kan. Ah kounya nap dakò lè n di nou Wiser pa nan kan. Hey map foure dwèt nan je nou. Ou pa ka media pou nan kan. Lè w se media ou sipoze pou laverite. Ou gen dwa gen yon preferans. Ou gen dwa gen yon preferans. Men pandan w gen preferans lan, ou pa ka monte sou do sa pou vin fè manti. Ou pa ka monte sou do sa pou vin fè manti paske ou gon kredibilite ou sipoze genyen l. Ok frè m. So pou moun ki toujou tande lè m di m pa nan kan, menm Blondy ke m gen kontra sinye ansanm avè l, li rekonèt ke m pa nan kan, ou pa ka media pou nan kan. Se se cela veut dire se nou menm k anba a k pou nan kan, m pa ka nan kan, m se yon media, m pa yon pwomotè Facebook. Ok, m se yon media. Se trè tris m tande w t ap di ke mwen menm yo peye m pou m pou yo peye m pou m fèmen dyòl mwen. Sa se ou menm. Yo peye m lè Blondy fè yon bagay pou m pentire l. I'm sorry brother, I can't. Tout ou pa ka vle tout moun gen menm tanperaman soubaltèn, menm tanperaman souf nan tchou menm jan ansanm avè w. Sa se chwa pa w, m respekte sa. But pa mande m pou m gen menm tanperaman ansanm avè w brother. Don't do that. Pa fè sa. Aprann respekte opinyon moun, aprann respekte chwa moun. Ou wè menm nan politik, gen repibliken, gen demokrat e gen Tea Party. gen endepandan. Sela vle di m kanpe, m ap swiv, m pa pou, m pa kont. Èske w konprann sa m vle di w lan? So, sela vle di, brother, pa chèche rale m pou mete m nan kan. Aprann respekte chwa moun. Se swa w sa oubyen w pa sa. Non! Kontra m siyen avèk bòs ou, Queen nan. Li konnen Wazè pa nan kan. Ki moun ki t ap konnen w pa nan kan epi pou l t ap renouvle kontra avè w? Egare l ye? Kòmsi nou pi Blondy, ou pi Blondy ke Blondy? Egare l ye? Ebyen blother, men chwa a, se swa w nan kan oubyen m p ap ka bay, oubyen m p ap ka kontinye kontra a. Ok, fine. Ou pa wè kontra a renouvle? E gen yon twazyèm kontra la a. M poko konn si m ap renouvle l. Paske m vin santi ke m pa, m pa t anvi renouvle dezyèm kontra a. E gen 80 pousan chans pou m pa renouvle twazyèm kontra a. M pa gen anyen a Blonde lan non, certes. But nou bay moun depi, man. Se jan de moun tankou w ki bay moun depi pou netèz. Epi n ap fòse m pou m netèz? Non, jan de moun tankou nou bay moun repiyans pou netèz. Kot egzanp n ap trase a la a? Epi pou nou n ap mande pou moun vin netèz. Nou bay moun repiyans. Menm lè yon moun ta vle antre nan kan, ou bay moun nan repiyans paske sa n ap pwochte a, nou sal, nou lèd, nou santi. Nou bay moun repiyans. Nou bay moun repiyans, blòdè. Ann avanse. Ann avanse. M di n sa mesye, pa anmède m. Pa anmède m. M p ap fè premye kou a. Nou fè premye kou a, mwen, m p ap vin di nou betiz. Paske, paske mwa j'ai été à l'école. Konprann? Se pa fason m, se pa stil mwen. M p ap vin di nou betiz. Jan w wè w leve nan geto a e konsa m leve nan geto. Ok. M pa konn pè moun depi bagay la ou fè l plizyè fwa m ap di w, m ap di w. Talè timoun, talè, talè m ap ban, pou m kapab ban nou pè a. Pou m kapab ba nou pè Jojo. M pa gen anyen avè l toujou non, m ap pale avè l la jiska dat m pa gen anyen ansanm avè l. Nou wè m pa di fout, m pa di mèd. Why do you think mwen la? Masisi pa janm gen pwoblèm avè m. Madivin pa gen pwoblèm avè m. M se moun tout moun. Poukisa m moun tout moun? Paske m eseye konprann tout moun. M eseye konprann tout moun. M pa vin la m vin vòlè ide moun. M pa vin vòlè sijè moun. M vin la m vin ak yon bagay orijinal. Dayè m se yon nèg ki te fè prepatwa 2 anba, m polivalan. Gon milyon, gon milyon e e e e bagay k ap veyikile sou rezo a. M pa vin la m vin vòlè bagay nèg. Ou janm wè m vin vòlè Taydo? Non. Men ou menm ou fè l plizyè fwa e m ba w. Pè Jojo ann kanpe la. Ou di w pa janm vòlè bagay nèg. Lè w di w pa janm vòlè bagay nèg, kisa w vle di pa la? Nou tout sou Facebook la n ap vòlè. Lè w al sou paj on nèg, ou wè on nèg poste on bagay, ou poste l tou, e ou ki te poste l avan? E pa vòlè w vòlè l, ou bay kredi a? Lè gen on bagay k ap pase ann Ayiti, yo poste on bagay, yo poste on foto, on bagay kèlkonk, ou menm ou pran l ou met, ou di kèt, waw, ban m mete, ban m, ban m, ban m poste l sou paj pa m nan pou odyans pa m nan. Pou jis pou kapab, jis pou kapab pwopaje nouvèl la ale pi lwen. E ou ki te poste l avan? Nou tout ap vòlè sou Facebook lan. Kite ipokrizi man. Nou tout ap fè l. Se nou tout k ap fè l. Konbyen nan nou menm la k anba live la la ki konn wè yon bagay sou paj yon moun, ou di oh ban m pran l epi w epi w save foto a oubyen w copy paste li w poste l. Se nou tout ki fè l. Se youn nan rezon k fè anpil paj nan nou menm pa ka verifye. Paske Facebook moun ki poste avan an se li k gen kredi a. Menm jan a YouTube moun ki poste videyo a se li k gen kredi a. Li mèt te pou ou depi moun nan poste l avan. Cela veut dire se nou tout kap fèl. E nou tout kap fèl man. Ralph fèl, mwen fèl, ou fèl, nou won bagay la, nou won nouvèl la, nou prann nou poste. Polisye tonbe nou postel. Nou te sou plas, nou te sur les lieux. M kwè se nou tout kap kopye an. Ann kite ipokrizi a blòdè, pa fè sa. Pa fè sa. Ann avanse. Kote w vòlè Taydo, mwen di m pral pale yon bagay, menm Ralph rele m li di m sa. Depi w wè Ralph rele m li di m yon bagay, ou fè l vre. E pa ot ke Ralph, nou panse Ralph se jalou l jalou de Blondine, Ralph pa jalou de Blondine. But Ralph gen yon ensten pou l wè moun ki fake. Depi. Brother, Ralph gen yon ensten pou l wè moun ki fake? Of course Ralph gen yon ensten pou l wè moun ki fake. Se sa k fè avan yè nan live li a li te rale w kòm fake. Li rale w kòm fake. Lè m di w pè Jojo, Ralph fin avè w blòdè. Ah pa okipe Ralph monchè, pa okipe Ralph. Pa okipe Ralph monchè. Paske li gen, li rale w kòm fake, li keyi w kòm fake. Nan live li t ap fè lè Blondy te monte nan live la, m bliye. Li te rale w, l fin ansanm avè w kòm fake. Jounen jodi a Ralph sa a, n ap fè konplo sou do m, men w bliye sa w fè Ralph? Kòm rapèl pa repwòch, se pa mwen ki te fè l. Ou bliye sa w fè Ralph? Daprè w ou panse Ralph zanmi w? Ou bliye sa w fè Ralph a ti sè l la? Mache fè moun pou li, di l kouche ti sè l. Fòs ale sou paj ti sè Ralph la, pran pran foto ti sè Ralph la, poste paj la. Ti jistan tifi a oblije desann li desann paj la. Ralph oblije fè on live, ou pran bòpè nèg la tounen kont li. Ralph oblije fè on live, li pran ti sè a, vin fè on live ansanm avè l. Ti sè a pa t menm vle menm, jis pou te lave non l. Ou panse Ralph bliye w daprè ou menm? Jounen jodi a ou pi Ralph ke Ralph. Men nèg yo ranse mesye. Pè Jojo, pa gon anyen w fè sou entènèt la la pa gen palmarès. Yo tout la. Monte sou YouTube la, tout la. Yo tout la. Daprè mwen ou panse Ralph bliye w? Ou panse Ralph bon zanmi w kounya? Depi Ralph di m se sa, really? Now kounya Ralph gou nan djòl ou? Men w bliye te gon epòk ou pat gou nan djòl Ralph? Pè Jojo ann serye blòdè. Pou domaj ou komèt, ou pa nan pozisyon pou ap di moun kijan pou moun jere netèz, kijan pou moun jere tèt yo. Pou domaj ou koze. Ou gentan fin pliye kew met anba ti vant ou an pran anba Ralph, rete, rete konsa. Men pa vin monte sou mwen. Pa fè sa pè a. Pa fè sa. Pa fè sa pè a. Atansyon. Netèz baw anbasad, yo baw shelter, kounya ou vin parèt paske si w pat kouri anba netèz ou tap tonbe, ou kouri ou fè kou a pa gen pwoblèm. Tout sa, madan Alan ki lage n nan sa, e pa Blondy non, paske Blondy di lè l te tande yo pran w li woule kriye atè, sa vle di l pat bezwen w. Li di l nan Ralph. Sa imilyan hein. Blondy di l kriye l woule atè lè l tande lè l wè ou ap fè pwomosyon pou Blonde la li di madan Alan why poukisa why li kriye paske w met dlo nan zye l ou bliye sa w fè l al nan Canada pandan l pral nan festival Canada fè imigrasyon kenbe l fouye tout bouboun li fou tate tout bòbòt li kyèt man ou gentan bliye vit man jounen jodi a w pi netèz ou pi Blondy ke Blondy waw ou renmen Blondy twò ta baz si w konnen w tap renmen Blondy konsa w ta fè rezèv. M ap ba w fak, m ap ba w verite. Ou mèt rele w joure m, di m betiz, di m, paske se, bon, kanmenm, jan Blondy te di pou Bob se a, se sa k nan tèt ou ke w pral di m. Mwen menm m pa bezwen fòse non paske tout bagay yo la, m ap jis rale yo konsa epi m di w men. Wè sa, wè ti live sa, easy. M pa fè efò. Easy. Paske se rezime w m ap fè. Pou m montre w diferans ant mwen menm avè w, kiyès ki fake ou pa. Ou bliye sa w fè Blondy man. Blondy di w mesye sa fè m kriye pandan 2 mwa m pa dòmi m pèdi nwit m ap kriye. Ou bliye sa w fè mari Blondedy, Yves Jean Louis? Pandan Blondedy ale pote flè, pote kado e te anivèsè misye, m pa konn kisa w ap gade w zoom travay kot nèg la ap travay, ou pran yon ti logo la w tcheke w fè moun rele travay nèg la, si misye pa t yon nèg ki te konpetan nan travay li yo t ap revoke l pou domaj ou koze. Kounye a w panse netèz gentan bliye w. Tèt poul k ap bliye w men vrè netèz yo p ap bliye w. Jis jounen jodi a Pè Jojo gen netèz ki p ap janm padone w non blòdè. Gen netèz ki p ap janm padone w. Ann avanse. Kèt, m gen lè m ap choute a wotè dòm. Ban m moute, ban m moute altitid lan bak paske m santi m ap desann twò ba. Si m desann m ka kraze kay. Ban m, ann avanse. Ou fè l, ou fè l plizyè fwa e m rele w m pale w. Kou ou pa gen pwogram a Blondine, depi Blondine fè yon bagay di pèfèk ou vin la, oh Blondine pa fè kòmsi w se mèt lavi Blondine. Ou pa papa Blondine, ou pa frè Blondine. Wè lè w ap travay a.